Sentespri Bondye nan lavi nou. Mèsi anpil pastè Michaud Mackenson toute la gloire est à Dieu toute la gloire est à Dieu alò byeneme tan li vrèman prese nou anpil Tan li vrèman fè nou lagè, donk pou nou kapab sove lè a e ke nou ap sèlman pataje avèk ou yon grenn vèsè ki se Som 29 vèsè 2. Som 29 vèsè 2. Li di konsa, Rendez à l'Éternel gloire pour son nom. Prosternez-vous devant l'Éternel avec des ornements sacrés. M ap repran pou mwen ankò. Rendez à l'Éternel gloire pour son nom. Prosternez-vous devant l'Éternel avec des ornements sacrés. Que Dieu vous bénisse. Bien-aimés frères et sœurs, chers internautes, amis des ondes, la ou kote w ye, la ou kote w ap swiv avèk nou, ou menm ki nan ansent lan, donk nou prale rapidman fè yon diferans pou ou ant de mo petèt ou pa byen itilize yo, mete yo nan sans yo, nan kontèks yo, e se otou de yo nou pral pale avè w ki se la louwanj e ladorasyon. Amèn! Paske nou reyini maten an nan yon sèvis d'adorasyon e de louwanj. Men, avan tou, li enpòtan pou nou etidye an pwofondè de mo sa yo e chèche konprann yo, e jisteman pou nou kapab mete yo nan kontèks yo. Premye mo an nou genyen la louwanj oubyen sèvis d'action de grâce. Si m pa di louwanj, m kapab di sèvis d'action de grâce. Menm jan an ou sot tande e salmis lan di, Rendez à l'Éternel gloire pour son nom. Donk, de se fè, li enpòtan pou n konprann mo sa a ki se lalwanj. On dit, la louange est principalement l'expression de l'admiration, de l'approbation. Dans son sens plus large, elle inclut aussi l'expression de la gratitude et des actions de grâce en faveur, pour des faveurs reçues. On dit ainsi, la louange et les actions de grâce sont souvent liées. E sa fè m te di talè a, si m pa di louwanj, m kapab di sèvis aksyon de gras. Kilè m kapab rann Senyè a sèvis d'action de grâce? Se pou favè ke m resevwa nan men l. Bondye beni n. Se sa k fè otè a chante pou l di, Sa pou m bay Letènèl pou tout byenfè li yo anvè mwen. E donk, David pral ede n konprann dan le Sòm 3, 103 yo, le vèsè premye e 2, ke li pral di, Mon âme bénit l'Éternel, tout ce qui est en moi bénit son saint nom. Mon âme bénit l'Éternel et n'oublie aucun de ses bienfaits envers moi. La, nou wè David t ap beni non Bondye. Se pou sa Bondye fè pou li. Ebyen, rezon ki dwe pouse mwen m avè w pou nou loure, pou nou prezante Senyè a sèvis aksyon de gras, se lè nou enimere byenfè Bondye anvè nou. Amèn. E sa fè otè a chante nan 126, an fransè, kote l di, Kan lè la tanpèt, m ap rete nan kè a, kote l di, Comptez les bienfaits de Dieu, mets-les tous devant tes yeux, et tu verras en adorant combien le nombre en est grand. An kreyòl, li di, si n ta rive kontwole yo grenn pa grenn, nou t ap sezi wè jan y anpil. E sesi, si m ta di w pran yon kaye, pran yon plim pou kòmanse ap esplike, ap ekri, mande manman w, mande papa w, mande moun nan zòn kote w leve pou ap esplike w lavi w, sa ou andire, pou t ap ekri yo nan yon papye. Franchman, ou t ap fou pou Bondye. Amèn. Ou t ap fou. Paske, Bondye sòti lwen avè w, menm jan pastè a sot chante l talè a, Seyè a sòti lwen avè mwen avè w. Se pa la n soti non byeneme. Si n kapab la toujou, li enpòtan maten an pou n pale de la louwanj oubyen sèvis d'action de grâce. E maten an, sa se yon sèvis d'action de grâce à Letènèl. Li di, Rendez à l'Éternel gloire pour son nom, prostène devan li, hein, avec des ornements sacrés. Toutefois, les formes les plus pures de louange n'incluent pas l'expression de la gratitude des actions de grâce. On dit, ces formes de louange sont essentiellement des expressions d'admiration et l'adoration à l'égard de l'objet de la louange, sans considérer si des faveurs ont reçu ou non. Certains pensent que cette haute forme de la louange devrait être appelée adoration. Donk, nan louwanj ke n ap bay Senyè a, mwen di, se pou dè wofè, sa vle di de bagay ke l fè pou nou. Men gen de bagay tou, nou mèt tou bay glwa, gen bagay ke l fè ou pa konnen. Ou pa konprann sa m di w la? Kite m di w yon bagay, sa ou wè ou konnen yo, Bondye fè yo, pa anyen devan sa w pa konnen yo. Èske w te konn sa legliz la? Bondye fè anpil bagay pou mwen menm avè w. Men nan sans sa a, li enpòtan pou nou adore l. Li enpòtan pou nou bay glwa. Li enpòtan pou nou di Bondye mèsi. Wi, maten an, m te wè yon ekip ki te leve, t ap chante nan tout lari a. Se fason yo te ka louwe Bondye. M dakò, men èske kè yo, an vrè tèm, ap louwe Bondye? Se vre, nou di se jou de lan. Se premye jou nan ane a, e pou nou Ayisyen, se dat endepandans nou, se nòmal pou n rejwi. Men èske kè nou bat pou Bondye? Èske nou kontanple les bienfaits de Dieu? Èske se pa jwi nou jwi sèlman benediksyon Bondye yo? Kite m di w, il y a les bienfaits de Dieu et le bienfait de Dieu. Yo pa menm. Bondye beni nou. Paske les bienfaits de Dieu, ce sont des gestes que Dieu nous accorde. Bondye beni nou wi. Jès ke Bondye fè avè n, sa yo se byenfè yo, les bienfaits de Dieu. Men, le bienfait de Dieu, hein, c'est la grâce inestimable, hein, c'est la grâce divine, la grâce spéciale de Dieu, ki se lavi etènèl. Amen. Donk, ou kapab jwi jès Bondye yo. E m di, moun ki pa nan Jezi, ou pa beni. Bondye beni n. Bondye avè n. Ou jwenn de jès, paske lè lapli a tonbe, li tonbe pou moun ki jis yo, li tonbe pou mechan yo. Èske w konprann? Gen de moun, si Bondye ta pral sou lavi yo, èske yo te ka wè ane sa? Mezanmi, ann pran egzanp de Izo. Hein? Lanmò 100 jou hein Pou mèsye sa yo sèlman pou dega moun sa yo koze nan kominote ayisyèn nan donk Bondye te ka di l met pye sou kou yo wi nou tout leve jodi a nou tout ap fete men se pa nou tout ki jwi vrèman la gras abondant de Dye amèn donk m ap rabache Pasaj la oubyen sijè a paske nou pa gen ase tan devan nou. N ap rantre nan dezyèm mo a ki se adorasyon. On dit adorer Dieu c'est donc avant tout exalter sa personne, ses attributs et sa perfection. Byeneme, m te di w talè a, nou adore Bondye, se pou sa li fè pou nou. Nou louwe Bondye, se pou sa li fè pou nou. Men adore Bondye, se pa pou sa l fè pou nou, se pou sa li ye. Èske w la, w konprann sa m di a? Pou sa l ye. Li se Bondye. Li se Yave. Li se Jewova Jire. Hein? Donk, pou tout rezon sa yo, pou non ke l pote a. Donk li gentan merite pou retire chapo l nan tèt pou e salye l. Kòman w konprann yon prezidan ki la pa vo peyi a anyen depi ofisye yo en palè a ou wè prezidan ap rantre èske yo pa salye l? Bondye beni n. Menm ke l pa byen peye yo èske yo pa salye l? Èske n konprann sa m vle di a? Paske sa se tout yon responsablite pou yo. Ebyen, byeneme frè e sè, nou p ap sèvi yon Bondye mechan menm jan avèk lidè ayisyen nou yo. Nou t ap sèvi yon Dye responsab. Ebyen, si ofisye yo, malgre yo pa touche ti kòb la byen, malgre polisye yo pa touche byen, ebyen, yo blije nan kòtèj prezidansyèl la, ebyen, y ap pote prezidan oubyen, m te ka di, premye minis lan sou do yo pou pikan pa pike yo. Ebyen, a pli fòt rezon, mwen m avè w, pou n pa ta loure non Bondye. Amèn. Pou n pa ta egzalte non Bondye. Pou n pa ta adore Bondye. Ebyen, byeneme frè e sè, donk, li di, c'est l'adoration de Dieu pour ce qu'il est plutôt que ce qu'il a fait pour nous. Sa vle di, se pa sèlman sa li fè pou nou, men pito sa li ye pou nou. Èske w konprann sa m di w la? Se pa sa. Gen anpil moun ki vin nan Bondye, yo vin jwi, yo vin manje, yo vin jwe Bondye. Men Bondye pa yon egare non, byeneme. Gen moun ki vin legliz la, li vin nan Bondye a, se de yon benediksyon li vini. Èske w konprann sa m vle di a? Li vini pou yon mari. Èske w konprann? Kou l vin jwenn mari a, l ale. Ou konprann, ou konprann, ou konprann? Li vini pou madanm nan, kou l vin jwenn madanm nan, l ale. Li vini pou l te vwayaje, kou l vwayaje, l chite. Ou konprann? Paske li pa t wè Bondye, men l te wè kras Bondye. Bondye beni n. Ebyen nou menm, kòm etan kretyen, nou pa kapab ap mache dèyè Bondye pou sa Bondye genyen, pou sa Bondye ka fè pou nou. N ap mache dèyè l pou sa l ye. Èske n konprann? Paske, ban m di nou, yon pitit wa se yon prens wi l ye, yon prensès wi l ye. Èske w la? Bondye beni n. Bondye avèk nou. Ban m di w yon bagay, menm ke n pa gen lajan, menm ke n pa gen mwayen pou n fete, gad kòman n bèl maten an. Hein? Li mèt se yon moso pèpè. Hein? Nou prepare l, nou aranje nou, nou vin byen fre. Zanmi entènot nou yo, y ap gade nou, yo wè nou byen fre. Sa k pase? Paske n nan Je, nou nan Jezi. Men diferans lan wi. Bondye avèk nou. Alelouya. Rendez à l'Éternel gloire pour son nom. Prosternez-vous devant l'Éternel avec des ornements sacrés. L'adoration est premièrement la conviction intime de la valeur de Dieu. Sa vle di, jisteman, nan adorasyon an, se kote ou mete Bondye an valè. Menm jan li ban nou valè, lè nou gade nan Ezayi 43, vèsè premye a 4, li pral di, Tu as du prix à mes yeux, men pou lòm, nou san valè. Èske legliz la konprann sa m di a? Pou lèzòm, nou se dè voryen. Pou lèzòm, se dè pitimi san gadò. Men pou Bondye, nou gen anpil valè. Paske nan Ezayi 43, jan m sot di w la, li, lè n ap travèse rivyè yo, rivyè yo p ap bwote n ale. Èske w la legliz la? Tande, tande. Wè, alò li pa sèlman di l, Pasaj pèp Izrayèl de la mè wouj. Ou sonje istwa sa byen wi. Egzòd chapitre 14. Epi, la traversée du peuple Israël, hein, dans le Jourdain avec Josué. Bondye beni nou. Amèn. Tande non. Epi l di, menm ke n ap janbe dife, flanm yo p ap fè nou anyen. 3 jèn Ebre yo, hein, Chadrak, Mechak, Abednego. Sa k pase? Yo lage mesye yo anba a pou konviksyon yo, poutèt se Bondye y ap adore. Men davwa, se pitit wa yo ye, davwa, yo fè pati wayòm nan. Senyè a delege zanj li, ki se anj de Letènèl, ki reponn o non de Jezi, desann nan dife a, al etenn dife a, pou sove lavi yo. Amèn wi. Se vre, lòm nou ka pa ban nou valè, men Bondye nou an konnen nou la. Amèn. Men menm jan li valorize nou, nou menm tou nou pa ka ba l nenpòt ki bagay. Bondye beni n. Gen kèk adorasyon n bay Bondye, yo pa bon. Ou la? Èske n la? Alò, nan adorasyon yo, nou toujou prese. Èske sa se yon vrè adorasyon? Pou w bay yon adorasyon, dabò se ou dwe yon adoratè. Èske gen adoratè la maten an? Wi, plen adoratè, m se yon adoratè, pastè a se yon adoratè, chak moun la se yon adoratè. Men n pral mete atè, en, kalifikasyon yon adoratè, kòman yon adoratè dwe viv, kòman yon adoratè dwe ye. Ou pral wè. Pa gen adoratè vre. Paske li pral di nan Jan chapitre 4, vèsè 24, Dieu est esprit, il faut que celui qui l'adore adore en esprit et en Kot moun kap sèvi Bondye an espri yo? Hein? Nap sèvi Bondye pou vant nou. Bondye avèk nou. Nap sèvi Bondye, hein, se pou gras ki lakay nou. M fek dil wi, nou pa dè gras, nou dè gras. Gras de preferans, nou dè jès Bondye. Hein, menm jan mesye yo, hein, yo wè Jezi, yo di mèt, ki kote w rete? Ki mele w vin chèche kot kote Bondye rete, Jezi rete? Kisa l te di? Chak mawon gen twou l. Wi, mwen menm, jisteman, m pa gon lye fiks. Enben, Jezi nan mitan nou la, e pa sa? Sa m bezwen kote l rete? Hein? Yn fwa m nan Jezi, m ap mache avèk li pa la, pa lafwa. M pa bezwen kote l rete. Yon pakèt mèsenè, yon pakèt vòlè, sèlman bezwen konn kot kay la ye, hein, jisteman, pou al kase men Bondye. Bondye beni nou. Nan legliz la tout moun bezwen trezorye. Bondye beni n. Nan legliz kounye a tout moun bezwen pastè. Amèn, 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 amèn legliz la. Wi pou kisa? Poutèt la, lajan. Ebyen kounye a la, yo sèvi a Bib la kòm zam pou bwake sou moun. Bondye beni, èske legliz la konprann sa? Yo bwake zam nan sou moun nan, di banm sak sou ou a. Paske mwen wè konprann, yon sèvis adorasyon. Jisteman pou ap mande moun nan, pot 20 dola vini, pot 30 dola vini, pot 100 dola vini. Pa gen bagay konsa, paske adorasyon an, li dwe pèse kè moun nan, paske ou pa ka adore sèlman ak bouch ou ase. Mezanmi, pou sa Bondye ye, pou sa Bondye fè? Jisteman, se fòse m ap fòse w bay. Bondye beni nou wi. Ebyen m di w gen anpil nan nèg yo, yo sèvi ak bib la kòm zam. E pa zam jisteman pou goumen kont peche, pou goumen kont ipokrizi, jalouzi, pou ede moun al nan syèl non. Yo sèvi avè l pou kase bwa ti malere, ti malerèz. Bondye beni nou. Hein nan bay gwo dim. Hein jan m t ap di maten an, kite kay ou pral fè a pot lajan vini. Hein kite biznis lan pot lajan vini. Non, li pa konsa. Adorasyon an li dwe sòti nan kè w. Ban m di w bagay. Tande non. Nan Malachi, m ap konkli, paske m santi m ta pale men m pa gen lè. Nan Malachi, konn sa l di? Li di gade, m wè se yon pakèt tan e vye bèt enfim n ap pote ban mwen, bèt je pete, bèt pye kase, men sèlman se yo nou chwazi pote ban mwen. Konn sa l di? Gade, m ap tire bèt la. M ap pran zagribay. Ou konn sa k zagribay yo? Trip la. Tout vye kote matyè fekal yo ye a. Li ap pran yo, l ap frape l nan figi nou. Sa sa vle di? Paske adorasyon nou yo pa sensè. Èske w la legliz la? Paske li di, Qui pourra monter à la montagne de l'Éternel? Qui s'élèvera jusqu'à son lieu saint? Li va di, Celui qui a les mains innocentes, le cœur pur. Kot kè yo? Kòman kè yo ye? Kè yo gen moun antravè sou yo. Èske w konprann la? Hein? Ou pa gen moun ou p ap di bonjou. Ou konprann? Menm ke m di w bonjou, se nan dan men pa nan kè. Bondye beni nou. Ki adorasyon w ap bay Bondye la? Ebyen ban m di w non. Hein? Donk li pa pral touye bèt la pou l wè sa ki pa nan figi w. Ebyen gade non. Gade adorasyon w bay yo, l ap repouse, l ap voye sou ou ankò wi. Bondye beni wi. Wi adorasyon an, m ap fini. Se menm jan an avèk dlo a ki evapore, sa yo rele evaporasyon an. Adorasyon e sa l ye. Lè dlo a evapore, l monte, ki sa l al fè? 1, L ale fòme pou l fè nyaj. E nyaj sa a pral konsonde. Èske n konprann? Ki pral vini an fòm la lapui. E nou kapab di se lapui de la benedi. Ebyen, Sa w fè, se li ou. Ou bay yon vrè adorasyon, w ap jwenn vrè benediksyon de. Si w bay fo adorasyon, w ap jwenn vye bagay ki soti bò kote bon. Tout moun ap beni nan asanble a. Tout moun ap pwogrese. Tout moun ap santi onksyon. Tout moun ap santi gras. Men ou menm, ou twò renmen kras. Ou p ap jwenn an. Ebyen maten an. Vye ti gout yo. Si m pa pale san m pa di l. Gen de ofrann ke w pote la, se sa w pa bezwen ankò a. Èske w la? Sa rantre nan adorasyon an tou lajan. Li rantre nan adorasyon an. Paske nou wè Kayen e Abèl. Abèl se te yon bèje. Li bay yon gwo mouton. Se si mouton te pi enpòtan pou li. Èske n konprann? Se sa Mari, wi, fè. Li travay anviwon 300 jou pou l fè 300 goud pou l achte yon boutèy pafen fèt ak na pou l vide sou tèt Jezi, pou l montre kòman li admire Jezi. Ki sa w bay? Bondye beni nou. Ki sa w bay? Ki sa w fè? Ki sa w reprezante pou Bondye? Byeneme frè e sè, se vye 10 goud ki pa bon yo, se yo bay. Bondye beni nou. Vye 25 goud ki pa bon yo, sa nèg bòlèt yo pa pran, se yo pote vini. Se lè w fin achte lwil la, ti rès monnen an, si genyen rete. Ti rès kòb ou fin pran telefòn nan, ou fin fè megabay la, ti rès ki rete a, se li w pote bay Bondye. Lapè Bondye avè nou. Bondye beni nou. Ebyen, Abèl te bay sa k te presye, men Kayen te bay yon ti kisa? Yon ti bannann. Ou konprann? Se si kapab se li ki te pi mal sòti nan jaden an. Ebyen, li te akeyi pa Abèl la, li te dezapresye pa Kayen an. Se sa k ta pral touye Abèl. Se vre, kòman Kayen fini? Trè mal. Bondye beni nou wi. Ebyen m byen di l, ebyen Dieu est esprit. Ebyen li di, rendez à l'Éternel gloire pour son nom, prosternez-vous devant l'Éternel avec des ornements sacrés. Pa bliye, action de grâce, louange et adoration, tout à l'Éternel, ke Bondye nan gras kapab beni w abondamman. Alelouya. An nou di mèsi Senyè. An nou di mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Béni soit l'Éternel. Ok, alò nou kwè nou e rive nan yon moman e trè enpòtan e kote nou prale fini avèk sèvis la pou nou kapab voye w lakay ou. Donk m espere ke e nou te kontan paske ou te la avèk nou e ou te bay tout ou menm. E malgre m konnen gen moun ki pa dòmi yè swa menm, Bondye beni nou wi. M gen moun m konnen ki pa dòmi menm, ki pa dòmi, ki pa dòmi, ki pa dòmi e ki rete je kale, men ki pa dòmi.